ki aksepte Jezi Kris kòm Mèt e Sovè, ou gen Bondye ansanm avèk ou. E se paske ou gen Bondye ansanm avèk ou ki fè jounen jodi a, nou kapab la pou nou ap adore Bondye ki gen tout pouvwa ansanm. Se paske Bondye avèk nou ki fè jounen jodi a ou pa mouri deja. Paske gen nan nou ki ta dwe mouri deja, paske plan dyab rasyal se pou ta mouri. Plan dyab rasyal se pou maladi sa li ta touye w deja. Men piske Bondye te aksepte voye pitit gason l Jezi Kris vin vèse san li alakwa pou ou, epi jounen jodi a ou gen aksè pou kapab la ke dyab pa ka manje ankò, vi avèk san Jezi Kris ki te koule alakwa. Bondye beni w legliz. Si n'était pas san Jezi Kris ki te koule alakwa, anpil nan nou, nou pa t ap kapab la jodi a, paske dyab t ap gentan manje nou deja. Anpil nan nou, nou te kapab pa moun ke nou ye jodi a, paske dyab te kapab fè w lesbyèn, dyab te kapab fè w masimadi, men piske le sang de Jésus Christ te koule alakwa, jounen jodi a, Dye fè w gras, Dye fè w favè, ou se moun Bondye, ou se yon moun beni, ou se kay Bondye w ye pou ap bay Bondye glwa, lonè, ke louwanj ke ou merite sèl, se vi avèk san Jezi Kris ki te koule alakwa. Byeneme, si san Jezi Kris pa t koule alakwa, gen nan nou ki pa t ap menm la Chili. Paske plan ènmi an, se pou w te kapab viv dan la povrete. Enben, piske gen yon san ki te koule alakwa, sa vin fè ènmi an li pa gen pouvwa sou ou ankò. Sa vin fè ènmi an li pa gen otorite sou ou ankò. Enben, jounen jodi a, ou la nan prezans Bondye pou w ap bay Bondye glwa. Nou te pèdi la prezans de Dye, li pa paske Adan avèk Èv li menm li te peche nan jaden Edenn, sa fè dyab te vin gen otorite sou nou, nou pa t kapab pale avèk Bondye lè nou vle ankò. Men aprè ke Jezi Kris vin vèse san li alakwa, men nou vin rejwenn la prezans de Dye ankò nan lavi nou. E se paske n gen prezans Bondye nan lavi nou ki fè lè n santi n tris, lè n chache Bondye, nou jwenn Bondye. E se paske n gen prezans Bondye nan lavi nou ki fè lè n lapriyè, Bondye tande nou. E se paske nou gen prezans Bondye nan lavi nou ki fè dyab pa ka manje nou. E se paske n gen prezans Bondye nan lavi nou ki fè pitit ou an pa mouri deja, paske nou ta ou t ap manje l deja. E se paske w gen prezans Bondye nan lavi w ki fè w pa pèdi yon manm fanmi w deja, paske prezans Bondye nan lavi w kouvri fanmi w. Bondye beni w legliz. Si n'était pas prezans Bondye nan lavi w, ou pa konnen kisa ou t ap devni. Gen yon maladi w ap soufri, si se pa t prezans Bondye t nan lavi w, maladi sa a t ap touye w deja. Men vi avèk prezans Bondye t nan lavi w la, Bondye fè w gras, maladi a li pa kapab touye w. Se vi avèk prezans Bondye. Apre Adan avèk Èv fin peche nan jaden Edenn, o, Satan te vrèman kontan paske li wè nou pa gen.